Bonjou, bonswa, sa depan de lè ke wap gade videyo sa. Pa bliye ou sou chanèl pa w la ki se Bon Jan Nouvèl RD. Jodi a se dimanch premye novanm, nou di Bondye mèsi paske nou wè mwa novanm sa. Paske chak grenn jou yon moun wè anplis se yon kado ke Bondye fè w. Enfòmasyon nou pote pou ou jounen jodi a se konsènan reyinyon ki te fèt yè samdi a ak otorite dominiken yo avèk otorite ayisyen yo. Mentnan, se kisa ki te di nan reyinyon an? Èske gen yon bagay ki tonbe pou Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn yo? Se kesyon sa yo nou pral reponn ou nan videyo a. E tou nou pral eseye fè yon ti deba ansanm sou dosye komès binasyonal la. Nou envite w rete la. Si w pa ka kanpe, pran ti chèz ba w chita. Paske djakout nou vrèman chaje ak enfòmasyon. Ann pran entwo chanèl la pou nou kapab kòmanse. Yon lòt fwa ankò nou salye w e nou pap janm sispann di w mèsi paske w toujou kite yon like pou nou anba chak grenn videyo ke nou poste sou chanèl Bon Jan Nouvèl la e ou toujou ede nou pataje videyo nou yo. Nap mande w toujou ban nou menm love la, toujou ban nou menm ti like ou konnen kap fè kè nou kontan e toujou kontinye ede nou pataje paske se gras a èd ou ki mete chanèl la nan nivo ke l ye a. Nou pap pale twòp, men byen anvan ke nou antre nan sa ki konsène enfòmasyon an, nap envite chak grenn moun ki patko abòne ak chanèl la, fè sa la kounya. Voye je w anba videyo a, w ap wè yon ti bouton wouj ki make subscribe. Klike sou li. Epi aprè wa wè yon ti klòch, w ap klike sou li ankò, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. De fason pou YouTube ka toujou avèti w chak fwa nou poste yon nouvo videyo. Bon, bourik chaje pa kanpe nan wout. Majistra Wanament la ki se Demetrius Luma, aprè reyinyon ki te fèt yè samdi a nan vil Wanament la, li deklare nan mikwo laprès ke Ayiti jwenn viktwa sou Repiblik Dominikèn. Mentnan, se de ki viktwa li t ap pale? Fwontyè Dahabong nan nou konnen li fèmen depi mwa mas rive nan mwa oktòb ki te vin ba li anviwon 7 mwa depi ke fwontyè ki relye Ayiti avèk Repiblik Dominikèn nan li menm li te fèmen. M panse nou tout raple nou ki pakèt tantativ ke Dominiken yo t ap fè nan semèn ki sot pase a pou ke fwontyè a te kapab reouvri pòt li de fason ke yo te kapab rebalanse ekonomi yo. Paske, depi fwontyè a pa ouvri, yo pran yon kou ekonomikman akoz de mache Dahabong nan ki pa fonksyone. Alò, te gen yon gwo rankont ki te fèt pou ke Repiblik Dominikèn avèk Ayiti te ka jere dosye fwontyè a. Demetrius Lima ki se majistra Wanament lan, aprè reyinyon li te fè konnen ke dominiken yo asepte tout demand ke yo te fè nan reyinyon an. Ann konte tout machann ayisyen yo ki te konn frekante mache a ap kapab rekòmanse avèk aktivite yo. Kote apati de semèn lendi a, y ap kapab kòmanse al fè netwayaj nan mache a. E vandredi si Dye vle k ap 6 novanm 2020 an, mache a ap ouvri nòmalman. E tou de li fè konnen ke yo jwenn yon akò sou kesyon abi ke Ayisyen yo konn ap viktim nan mache a. Kote yo fòme yon komisyon mikstè ki konpoze de Ayisyen avèk Dominiken pou jere dosye mache Dahabong nan. Li deklare ke se te yon konba e yo arive pote viktwa. Alò, nou menm bò kote pa nou, sa nou retni nan tout sa li t ap di yo, se ke ta sanble gen yon pakèt Ayisyen tou ki t ap soufri akoz de mache a ki pa t ouvri a. E fòk nou pa bliye ke Demetrius Luma se majistra Wanament ke l ye. Imedyatman li santi li fè yon bagay k ap satispè pèp Wanament la, se fini, pwen ba. Imajine w Ayisyen k ap soufri an Repiblik Dominikèn yo, li pa di anyen pou yo ditou. Pandan ke aprè reyinyon an, li fè konnen Dominiken yo mete yo dakò a tout sa yo mande. Nan sans sa m panse si li te mete dosye Ayisyen ilegal yo sou tab la e li te mete dosye tcheke paspò a, si Ayisyen yo pa fè l, yo pa gen yon kòb pou yo bay l. Mwen asire m ke bagay la te ka amelyore pou nou k ap viv an Repiblik Dominikèn. Malerezman, ta sanble otorite ayisyen sa yo pè dominiken yo. Sèl bagay ki plis retni atansyon nou, sa majistra Wanament la esplike ki fèt nan reyinyon an, se ke se premye fwa nan listwa peyi Dayiti ke dominiken yo prezante yon lèt eskiz a nasyon ayisyen an. Aprè tout abi ke Ayisyen yo konn viktim souvan nan mache Dahabong nan, nan kesyon pouse yo, mete yo deyò avan lè, lè yo peye se yon seri de kòb nenpòt ki lè. Ebyen, Dominiken yo espesyalman majistra Dahabong nan ki se Santiago Ribelon, prezante yon lèt eskiz a tout Ayisyen yo. Mentnan, èske se pa yon jwèt politik ke Dominiken yo ap jwe ansanm avèk Ayisyen yo? Afen ke pwodui yo ka genyen k ap gate nan depo yo gentan vann, e aprè pou yo rekòmanse avèk menm mouvman tretman ke yo konn ap bay komèsan ayisyen yo nan mache Dahabong nan. Nou poko fin klè sou sa. N ap swiv pou nou wè kòman sa li menm li prale. E fòk nou raple w ke Dominiken yo te fè yon gwo frekan avèk Ayisyen yo. Yo te konnen si mache Dahabong nan pa louvri pou ke Dominiken ban nou manje, anpil Ayisyen ap mouri e Ayisyen yo p ap ka reziste anba grangou. N ap mande a ou menm ki t ap gade videyo a pou kite yon kòmantè pou bay opinyon pa w sou dosye mache Dahabong nan ki pral reouvri vandredi k ap 6 novanm nan. E nou tou, nou vle w di èske w satisfè de sa otorite ayisyen yo te diskite nan reyinyon an. Nou rive nan fen videyo a. N ap remèsye w paske w te chwazi rete gade videyo a jiska lafen. Sa montre ou se yon fanatik ki fidèl ansanm avèk chanèl la. N ap mande w pou ankouraje nou avèk yon like si w renmen travay n ap fè a. Epi pataje videyo a de fason pou plis moun kapab wè li e vin dekouvri chanèl la. N ap di bye bye tout moun, konnen ke nou enpòtan pou chanèl la, anpil anpil love, n ap tande vwa sa ankò nan yon pwochèn videyo sou menm chanèl la ki se Bon Jan Nouvèl RD.